Woy! San! Ou di m fò m fè san sot nan wòch m gen w? Matwon! Kanmenm, m a fout fè san sot nan ladan w. E pa san pa janm vle soti. Wè, wè, wè! Mesye! San genlè fon! San genlè fon nan wòch la. Woy, woy! Woy! San genlè fon! Zanmangay! Sa fè, sa fè la Zanmangay? E ki la fè? Hein? Solèy cho sa, ou kole, ou kole, non, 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 se ti kon, ti kon, ou gale fou Zanmangay, sa w fè la? Tonton! Sa k pase? Se yon fanm kwaze mwen, li di m konsa, fò m fè san sot nan wòch pou m ka genyen wi. M oblije fè san sot, fè san. Men mouche, men mouche ka egare. Kote w konnen, kote w konnen w ap jwenn san nan wòch? Monchè, Zanmangay te mò. Adje, mwen, se mwen konnen sa m ta fè la. E yon timoun pa ka egare nan pozisyon sa a. Hein? Bon, pou nou gwo manman solèy cho pou ti nèg la. Soti la, hein? Soti la, se ko, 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 nou, nan, nan, nan vye wòch. Mande sa l ap fè nou konsa. O wi, o se yon fanm m t al koze. O li di mwen pou, o, o, pou m fè san sot nan wòch pou li. E se mwen, si m te pran, se mwen konnen. M t ap dekale po do l anba kout sentiwon. Kèt mesye, sa k pase konsa? Solèy ki pike konsa, bò sa genlè. Alon peyi non. Tèt chaje. Kòm kote m ta prale a, jan m wè solèy la cho la, m pa ka kontinye non, m ap oblije kanpe epi m fè yon ti tan la epi pou m ale. Konprann? Mesye, tonton m genlè t ap manke sou fyèl mwen. Jan m bouke la. Woy, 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 resi wè! Tonton m genlè si pye m pa bon. Li t ap, li t ap bay. Ti nonm! Ti nonm! Sa k pase w la? Gwo nonm! Apa w ap pale pou kò w? E bon la, epi pa janm fè m bagay sa, m pa rele ti nonm. Kòman? Rele m Zo Mangay. Kòman w rele? Zo Mangay. Zo Mangay? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Zo Mangay, sa k pase w? Apa w ap pale pou kò w? Ay, ay, wè Djevi ki kwaze avè m, yon fanm jwenn, fanm, m bouke. Fanm nan e di pou m fè san sot nan wòch pou m genyen. Kounye a la m fè, m fè san sot nan wòch la, m kòmanse frape wòch la, li kouri dèyè m. Si pye m pa bon, li Djevi t ap kraze m anba kout baton wi. Kòman, ou ta pral chèche san nan wòch? Wi, wi. Poutèt yon fi ke w renmen? Wi. Men kòman sa, ou konnen gen san nan wòch? Kòman sa? Kòman pa gen san nan wòch la? Egare! Ou menm a tout Djevi sou la di egare. Ah monchè, pa fè sa non. A pa son frekan w ye. E pa e gwo nonm ou ye vre, e pa skolye e ba ou pa ranje, ranje l mwen silvouplè. Ah monchè, non. Sa son stil li ye. Stil egare. Men se non an m vle moutre w se non an m pote. M pa gwo nonm vre wè. E gwo nonm, gwo nonm egare. M ale. M pa pale ak moun konsa. Kòm on nèg frekan mesye. Ti nonm! Ti nonm! Ti nonm! Ti nonm! Ti nonm! Oh, konpè Devi. Oh, gason, kòman kò ye? Enben, konnen n ap lite, wi. Wi, wi. Sa w genyen pa m wè move w a sentiwon nan men w. On bagay ki sot pase la, sa terib. Sa l ye la? Ou konprann? Ou konn gen nèg ki ret pi wo a la, ki rele Zo Mangay la. Zo Mangay? Wi. Enhen, sa l genyen? Li mouri? Oh non, monchè, sa w konnen? M sot kwaze a misye nan yon gwo solèy midi. Misye la yon wòch non. A, yon mato nan men l, yon wòch, se ti kò, ti kò, ti kò. Sa l ap fè la? L ap kase wòch? Bon, lè kounye a, lè m di, oh, Zo Mangay, kisa k pase? Hein? Di Zo Mangay, kisa k pase? Ou nan solèy cho sa? Èske se fou ou fou oubyen èske se kèk ve yo fè dèyè w? Bon, Bondye papa, kwè se ta bagay madichon se ta twenn pou ti pitit la ta gen nan bouda l. Ah, monchè, kounye a, lè misye ap eksplike. Men pa di w poukisa l. Men tande non, m ap ba ou, w ap pase men w, dwèt w ap koupe wi. Pale m de. Tande non. Kounye a, m di Zo Mangay, kisa k pase menm? Nan solèy cho sa a, ou rete la non, ou rete la non, non wòch, se ti ko, ti ko. Kisa w ap chache? Sa l di w menm? Li di m, monchè, o tonton, o wi, m sot kwaze ansanm ak yon demwazèl la, li di m konsa, o, pou m gen kòb m ka fè san sot nan wòch, o, pou m ka gen. Li mesye o. Men mesye o, sa w konnen? Avantyè, pandan m chita bò wout la, Zo Mangay pase, li di m konsa l wè yon ti fanm li renmen. Yon demwazèl ki ret nan wout la. Yon demwazèl ki toujou bèl. M di misye p ap renmen l. Kounye a, depi w wè demwazèl sa, voye misye al kase wòch nan solèy midi a. Men Zo Mangay la ka egare konpè Dezi. Kisa l ap chache? L ap chache san. San nan wòch? Wi, san. Konpè Dezi, m p ap rete non. A wi. Devan m ap rive la, m pral kote yon moun la. M panse ke n ap gentan wè pou n pale. Ou pral kote yon moun? Wi, m pral kote yon moun. Nou pa wè lontan, fò nou repale. Wi, fòk nou fè yon pale. Kèt mesye, bagay yo pa t bon pou mwen lè mari m te la. Hey! Bon, lè l pa la, sa pi rèd toujou. Men pafwa m bat dlo a, l pa janm ka fèmen. Ban m rele pitit la, m ka fè yon ti pale ansanm avèk li. Tayou! Tayouyou! Lètin, manman! Vin jwenn manmi w, cheri! Tayou, ou konnen manmi w renmen w anpil. Vin chita pou n ka fè ti pale. Ok, manman. Cheri, ou wè tout sakrifis manman w ap fè pou l leve w? Gen pafwa la, nou leve maten, ou wè nou fè ti mayi a la pou nou manje, se pa bon non bagay la bon, men fò n ap fè. Tande cheri? Wi manman, m konn sa manman. Se sa pitit mwen. Ebyen fòk ou pa neglije avèk lekòl ou non, demen si Dye vle pou w ka vin yon gwo fanm k ap panse. Ou wè vye bout kay sa ou wè nou rete a la, avan papa w te mouri, se san l te konn ap fè soti nan wòch pou l te ka bati l. Ebyen ok manman. Dakò chouchou, mèsi wi cheri paske m wè w konprann manman w tande bebe. Ok cheri a. Sa yon bagay al fè bò a la mesye. Fò m di kòmè ke sou bagay sa wi. Kòmè Kesou! Kòmè Kesou! Kiyès sa? Se mwen Ti Ravin wi. Oh, konpè Ti Ravin? Wi, kòmè. Ban m ouvri pou ou. Wi. Kòmè m pa. Kòman ou ye konpè Ti Ravin? M pase wè w nan lakou a. Nou la n ap lite. Epi kanpe la, m pral de chèz pou ou. Ok. Konpè m nan? Wi. Vin chita la, vin. Oh, oh, ok, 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 kòmè. Chita konpè Ti Ravin. Kòmè. Kòman ou ye la konpè? Ebyen ou konnen, n ap fè efò. Ki mirak ou pase wè m konpè Ti Ravin? Monchè, m pa janm wè w, m oblije pase bò si a la pou m wè kòman w ye. Ok konpè. Wi, e sa pa ti demwazèl ou a? Wi pitit mwen an wi. Kòmè pa fin granmoun. Ah, ou konnen kounya timoun kounya yo pa pran tan pou yo grandi. Yo di timoun yo se boujon mèliton. Mè wi konpè. E sa k fè l gitan granmoun konsa? Wi. Ebyen konpè m te gon rès manje pitit la anndan m mèt ba ou li. E pa rès manje demwazèl sa? Wi. Depi se rès manje demwazèl ou, ou mèt lage l nan kòf mwen. Ebyen oke. Lage l nan kòf mwen kòmè. Ebyen oke, m ap vini konpè. Wi, tann ou la. Ou mèt chita tann mwen. Oke. Ou kòmanse granmoun wi. M kontan. Ooh, kòmè Kesou gon bèl ti demwazèl. Ooh, Bondye. Fò m pale kòmè Kesou de sa k sot pase a wi, lè m, kounye a la m poko bon non, lè m fin manje. Fò m pale l de bagay zo mangay la wi. E zo mangay, ti bouk sa m pa konprann li. Humm. Men manje a wi konpè Ti Lavi. Woy! Kòmè! Sa ki yon manje gou. Kòmè pou la premyè fwa m met bagay sa nan bouch mwen, bagay gou sa. Konpè, bon konpè, m mete kiyè nan manje a pou ou ka manje manje a, e pa a men w ap pran l. Kòmè m ba, lè m, pou konsa, m pa gen tan pou m pran kiyè. Epi tou lakay mwen m pa gen kiyè non. Non men lakay ou gen dwa pa gen kiyè men ou pa ka manje m mete kiyè ladan l. Kounya la ou di m konsa, lè w lakay ou pa abitye avèk bagay sa yo. Men si yon moun ap vini la, l a panse e mwen menm ki ba w manje a konsa wi. Ah, kòmè ou pa bezwen enkyete w, m ap degaje m. Bagay la twò gou. Kòmè se si w pa tande sa k pase la? Sa k genyen? Ki nèg ki rele Zonman kay la? Wi, sa k genyen? M konsa konpè Jezi, li di m konsa, li wè misye pral kase wòch nan gwo solèy midi o pou l ka gen fanm l ap retire san nan wòch. Kòman pou l retire san? Ou konn tande san sot nan wòch? Gen san nan wòch? Men m di nèg sa twò egare pou mwen. Li fou, li fou. Fou l fou wi. Gwo solèy midi wi l ap fouye. L ap foure san nan wòch pou l ka gen fanm. Pè Djevi gen rezon l e pou l te touye l anba baton nan solèy cho sa. Wi. Li gen rezon l, moun nan ap vin al kase wòch. Manje konpè, manje. Wi, konpè, m pa ka ret anpil non, m pral a bòl la, m gon ti nèg ki rete bò lakay mwen pou m ka pote yon ti bagay ba li, m ap gentan pote bòl la pou ou, tande. Men ale non avèk. Wi, m ap gentan pote l pou ou kanmenm. Men pè Djevi, ou men w ap fè m di pè Djevi, paske pè Djevi manke touye ti jenòm nan fwape l e m di m ap di pè Djevi a wi. Enben konpè ti ravin, ou te ka chita lè w te manje bagay la wi. On ti nèg ki rete bò lakay mwen an, li poko konn manje bagay gou sa yo. M ap pote ba li pou l goute tou. Ebyen ale, ale konpè, ale, ou mèt ale, n a rewè. Wi, oke kanmenm, ale. Dakò frè mwen. Wi. Mesye, tout sa m fè, m pa ka fè san sot nan wòch la toujou non pou ti fanm sa. Adye!